E ou menm Doni, nenpòt sa k pase rele m. M ale, m pa rete mwen menm. Manti. W a fè aksidan nan wout lan, tande, w a fè aksidan. Kèk machin a teke w. Vòlè. Doni, nou menm m al koresponn avèk. Sa k pase menm? Apa menn, ou ale menn, ou al pale ansanm avèk tonton m, w ap esplike tonton m kisa k pase, kisa k fèt. Kiyès tankou kiyès ki ba w ide sa yo menm? Ide sa yo kiyès ki ba ou yo? Yo mwen menm tankou mwen m pap janm ka nan jwèt sa avè w tande papa. M pap janm ka nan jwèt sa avè w menn. Jwèt sa mwen menm m pap ka pran l avè w baz. Ap pede pale, o tonton m, chak lè tonton m vin la pede vin joure. E sa w bezwen? E sa w bezwen tonton m vin joure la? Yo mwen menm avè w baz, li pap janm ka bon monchè. Li pap janm ka bon mwen menm avè w monchè. Ou pa fè bagay sa yo monchè. Yo, ou pa fè bagay sa yo tande menn. Ou pa fè bagay sa yo menn, èske yo bon menn? Èske lè tonton m vin la joure m, ou menm ou dakò? Ou renmen lè zen devan, devan, devan. Ou renmen lè zen twòp menn. Se renmen zen wi menn. Pa tchuip konsa monchè, ou pa ka renmen zen konsa monchè. Li pa bon lè konsa menn. Piti sa tout sa l genyen menn fò l al di tonton l. Tout sa k pase fò l al di tonton l. Kòman pou se tonton ki peye kòb kay isi a la? Li te konn peye l lontan, tout ou tande l ap pede pale. Avan l voye yon ti kòb nan bagay nan bagay, kòb kay la gentan pase. E kounye a pou fè yon jan pou repare l a Kimi, w ap pede bagay. Bagay sa yo menn. E mwen m p ap ka nan bagay sa twòp a Kimi tou non papa. Kimi, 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 bagay m pral kòmanse di Kimi. Li pa bon pou m kontinye bagay sa yo paske gen de bagay kòmsi fò m kòmanse jere menm. M pral bay Kimi vag wi papa ah. Bonjou bonswa la fami kòman nou ye mwen espere nou anfòm e pa lòt ke lanmou de timoun ki antre lakay ou mèsi a tout ami fidèl nou yo tout moun ki te enpasyan ki tap tann lanmou de timoun lanmou de timoun antre lakay ou e nou tap gade pou nou wè kote frè Dony an kap twomatizel li te menm arive voye kou sou li paske tonton an te vini tap bal anpil pwoblèm nan kay la li te di tonton èske se li menm ki peye kay isi a. Bon, brèf. Mimi ki disparèt, yo pa janm jwenn li, yo poko janm ka jwenn li toujou. Bon, nou pa konnen. Nou pran plezi nou. M vle nou swiv ansanm. Lanmou de timoun, sezon 2, epizòd 15. Hop! A vous autres. Bon tenten men, sa sa fè la men? Bwè kleren, kraze boutèy sa tande, bay makak kap fèt. Pran dòk la la tande men. Bay bay sa pran dòk la la tande men. Talè, sa e pa boutèy kleren m nan misye bay la? Yo la, yo pa di, yo m pa dakò bagay sa fèt. Gad gwosè dyòl misye men, yo pa di mete ti bagay sa la. Jete boutèy sa epi deplase la. Deplase la, bay sa yo tou. Poze, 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 tande. M pral dèyè patwon m nan pou ou. Deplase avèk patwon la. Sou FBI nan yon zòn menn, m pa bwè kleren menn. Nèg ap bwè kleren ap fè grimas menn. Si m te kwaze misye ankò menn, sa m tap fè l ankò menn? Tèt li m tap pete sèt fwa si menn. M pa nan bagay, m pa nan bagay, se de nèg ou pral pale avè m nan ou mèt kòmanse bay vag, m pa nan bagay. Sa gen, sa gen ou grangou? M pa nan bagay pale de nèg, ni m pa bezwen kòb ou tou paske gen yon bagay pou fè avè w. Lè m reyalize imedyatman ou menm, ou pa ta sipoze konsa vrèman. Ou pa ta sipoze konsa, sa pou w ta fè, se pou w ta afanti al lekòl, panse tankou ki sa. Ou vin pale m la, kounye a w ka ban m konsèy, pa fin manje lajan m yo? Ou poko konnen chè, ou poko konn kote w pran la. Ou pral konnen talè. Banm banm yon vwa repons la m konn sa pou m fè mwen menm. Mwen vrè repons man, m gentan pale serye ansanm avè w. Pale klè, pale klè, tou pa kòmanse pale klè avè m mwen menm. Bon m konn sa pou m fè. Klè pou m pale, se ke m di w, bagay sa yo pa enpòtan ankò pou mwen. Bagay, ki bagay, ki bagay, pale dwèt, pale klè m tande w. Bagay sa vin kòmanse ban m pwoblèm. Kisa k ban w pwoblèm nan? Bagay antanke ou menm ou renmen done. Non! An reyalite vre, m santi m t ap mal jwe. M te sipoze di w konsa men sa pou fè. Si pou al lekòl, kijan demen w ap ye. Paske se timoun ou ye. Nan sa m mete w la l pa bon. Ok, ok. Ou poko ka jwe bay la m ankò. Kisa? M pa di w bagay sa m kite l. Pale, se pa bagay ou kite. Di m non ou fini, ou poko ka jere l ankò. M kite bagay sa. M te non, m beswen non nan bouch ou menm ki di m non Kimi m pap ka jere l. Ann ale. M pap ka jere bagay sa ankò. M pap ka jere l ankò. Non. Ebyen ok m ale. Ok? E lajan m nan, sa w deside pou. Pa vag a lajan. Lajan m yo, sa w èske w ap ban m oswa w deside pou fè avè l, oswa w ap ban m lajan m yo. Pwoblèm nan tèt mwen, pa bay lajan ki enterese m la. Pa lajan ki enterese w? Men kòm lajan pa enterese w, mwen menm lajan pa m nan mwen menm, li pap pase nan lib konsa. W ap ban m lajan m nan te manje. M ap fè w vomi l ban m. Ou pral touye m? Ou pral touye m? Non, m pa pral touye w cheri. Men w wè lajan m nan manje a, w ap ban m l tande. M ale, tande. Ou pa ka touye m. W ap ban m lajan. On timoun ou ye, m pral kite w ban m pwazon? Bagay sa banm pwoblèm, tonton Doni nan kòm, bagay, ay non menn, pou sa bagay sa menn, pou sa bagay sa, pou sa bagay sa menn. Mwen, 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 jodi a mwen m pa ka nan bagay sa menn, e kot patwon m vin la? Patwon e kote m vin la? Oh, kot misye sòti? Kot misye sòti? E m vin pote w plent pou Djouama. Bon, m vin chache ranfò m pran. Talè, talè! Oh. Bon, talè, talè. Talè! Yo te fouye achte nan pawòl li menm. Silans! Silans, talè. Ban m fè yon ti jan di w ka pyeje ba yo. M sòti. Ebyen, ale, pa fè anpil tan deyò, non? Non. Kou fin je ba yo aprè m antre. M deyò m ye. Ebyen, ale. M toujou konn lè twòp pote w menm. Ta fè atè. Ale non. Voilà. Ban m di w, detan m ap fout ti kabicha anba, detan m ap fout ti kabicha anba, lè m gade mwen Talè, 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 talè. Bon, kisa m ye vin voye m bet pou Djouama? Èske se mwen ki ka zèk zòn nan oubyen a zèk zòn nan? Sa m ye nan zòn nan? Lè djed la t ap demonte w la, e pa mwen ki t al pran pil blo yo pou ou? Sa vle di la pou w al ede m vin gen ranfò. Gade de pwoblèm, mezanmi. M ap fè ti balans ma tifi a fèk leve yon bon maladi. Nan lòt èske zòt la vin di m Djouama sesi. Bon, sa m konn de, èske mwen ka, m pa wè nan zòn nan non. Men ou menm ton lach. Ton lach, e sèl mwen k pa lach wi. Sèl mwen k pa lach wi. E pa gen kazèk zòn nan non. E pa, e, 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 e pa. M pa konn anyen nan zòn nan non. La, e, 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 e lach la k ap touye w la. E, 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 e sa k ap touye timoun yo ba ou. Sniper, ban m di w, wè Sniper, wè la m gen tout pwoblèm mwen nan tèt mwen la. Wè Mimi la? Pa gen 4 semèn m pa m poko jwenn li. 4 semèn pral fè 5 semèn m poko ka wè Mimi. Kounya la m parèt lakay ou pa ka di m fon ti chita. Kounya la, kounya la, kounya la rakonte m nan ki pwoblèm ou gen la. Mimi, Mimi, Mimi m pa jwenn Mimi. Mimi ka gen 4 semèn sou 5 semèn la m poko janm ka rantre. M al lekòl la, yo di m lis timoun ki vin yo, li pa ladann. M pa konn sa pou m fè ankò. Wè m te gen de randevou a Doni la pou m al lekòl la demen si m poko konn si m p ap pase dèyè Doni demen si pou m al lekòl la ankò. Paske dam nan te di m konsa, direktris la m pa konnen m pa, li di m konsa, l ap ban m nouvèl la demen si m mèt pase kote. Se de Doni m pral pase pou demen si la pou m al lòt bò. Doni? Doni m ap pase. Kounya la, kounya la Doni w fè street? M pa fè street a Doni. Men Doni m te jwenn li sou wout mwen, m t ap tann ou. M panse gen pa kèk machin ou te tou sou pa t vin. M oblije pran Doni m pati a, m pati a Doni. Fò m di w, patwon m gon bagay pou m di w wi. E pa m vin la ou kite achte sòti. Ashley? Bon m pale ak Ashley. M pale ak Ashley. M di Ashley, ou wè tifi sa, atansyon. M pa di Ashley pa sòti non. Sot la, rive la epi antre. Hey! M santi pral gen zen. Pap gen okenn zen. Ou kite Ashley sòti pou l al kote a manman kriminèl la. M pale ak Ashley. Si Ashley al nan afè tifi sa ankò, li konnen m pa konnen. M pale ak Ashley mwen. Wè m pale ak Ashley pou Ashley konnen, pou tout sa m vle fè l konprann. Ashley pa timoun piti non. Antoulèka m pap di anyen, paske mwen menm menm fò m jofe ti galon kleren m nan nan vèy sa mwen menm. Youn kanmenm pral anba. Youn kanmenm pral anba nan de manman sa yo. Ou swete lanmò pou Ashley kounya la? Non, m pa swete lanmò pou, m pa swete lanmò non. Men fò konnen, fò konnen tou patwon gen youn ki pou, gen youn ki pou pase anba. Paske, paske Ashley pran bòt. M pa konprann kaka kleren sa menm mwen. M pa konprann kaka, kaka kleren sa ye la li menm. An, gade, on, gade, on wè, on lè, wè, on lè, wè, on lè, w ap konprann mwen. W ap rejwi nan pèn moun. Ou prefere youn nan timoun yo mwen pral bwè, k ap pral bwè tafya. Mwen menm wi. Anben ok, m pap di w anyen ankò. Pou valè kleren, pou valè kleren m ba w, m ba w, m ba w, m ba w valè kounye w gen kò w ap pale de kleren toujou. Gade bon, wè, wè, wè. Kleren, wè, kleren sa la li ka pete fyèl ou. Wè, anyen m pap di w ankò. Wè, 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 ban m, wè, ban m tou leve m ale. Menm ou menm w ap ede m, menm ou menm w ap ede m bwè kleren. Menm ou menm w ap ede m bwè kleren, lè, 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 lè gen moun k al anba. E, an, e, antoulèka, men djwa, djwa, djwa m ap kraze boutèy mwen an. E, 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 ban m, ban m, ban m, ban m, ban m nan kòb ou dwe m nan non. M te ka achte yon boutèy. Pa gen pwoblèm. Misye sot kote l soti. Al nan wout ou frè m, manyen kòb. Anben ok, kilè m vin tcheke w la? Lòt semèn. Lòt semèn? Misye sot kote l soti. Map gentan konn. M pa konn nèg kaka kleren sa yo menm kòmsi yo depi moun nan te mèt mouri olye yo ta di konsa oh m pa ta renmen tèl moun yo pral bwè galon kleren kòmsi moun sa yo yo se genlè e bòy sa m kite pou misye wi menn. Li ta renmen tifi a mouri poul bwè kleren. Antre lakay mwen tande. Tès 1 2 kadaf Tès 1 2 kadaf Tès 1 2 kadaf Chèf Tès 1 2 kadaf Chèf Tès Sa menm chèf sa menm kòman sa menm. Ey, Malo. Ey, depi avanyè m ap chache w, cheri. Depi avanyè m ap chache w pou m di w bagay. Ah, Bondye fè w wè kiyès ki kanpe anfas ou, ou wè sa m ye, m se yon chèf. M gradye deja, m se yon chèf. Kòm tou sa m pral di w lan, m gentan chèf, ou pa ka pa reponn. Èske w renmen m? Paske m konnen nou renmen chèf. Èske w renmen m? Ki mele m ou chèf? Ou chèf nan bil ou pa menm bezwen vin poze m kesyon sa ou gentan konnen m pa renmen w. Sa w ye m renmen w lan? Poukisa m pa renmen w lan? Oh! Ou wè se yon chèf k ap pale avè w. Avan se de mo m pral arete w, kòman w fè pa renmen m? Yon chèf tankou m, yon sòlda tankou m. Bèl ti sòlda, bèl ti zye, bèl ti bouch, bèl petwo tou. Avan se mo m pral arete w paske w pa ka pa renmen yon chèf. Bon e chèf nou renmen nou pa ka renmen chèf sa. Hey, kòman w moun chèf? Ou chèf e ou pa gen zam, kot zam ou? Ou serye la? Si yo te gentan ban m zam nan la, m pa t ap fout ou de plon? M pa t ap fout ou de plon la? Sa k fè m pa mache a zam mwen? Lè yo te ban m zam nan, m te panse se yon zam jwèt. M te pran komisè a, m te po nan tèt komisè a, m te fout komisè a de plon. Yo pran l nan men m. Èske w konprann? Sa vle di la m toujou ret chèf. Sa vle di si yo gen pou yo ban m zam mwen, m ap arete nou anpil bò isi an tou. Sèl sa m konnen. Sa w ap di konsa? Yo ba w zam ou tire komisè. Antouka sa pa konsène m. Sa w te bezwen konnen ou gentan konnen l deja donk m pa renmen w. M ale tande. Oh. Kòman w fè pa renmen m nan menn? M se yon chèf menn, ou pa renmen m menn? Malo pa renmen w m arete w menn. Pa renmen w m arete w menn. Shit, fanm nan gèlè pa renmen m paske l konnen m ap manje kay moun bò isi an menn. Shit, kòman bagay sa? Bon m al fè wout mwen tande, anvan m ale. Eh, gadavou. Hey man. Yo, gon misyon pou al ranpli avè m la. Sa pase frè? On nèg k ap bay deran nan zòn nan la patnè. Li gen kòb man. Oh, pa fè sa monchè. Ou byen di li gen kòb la. Ou wè kiyès k avè w la man. Enben tèt frèt wi man. Yo. Èske w konn kote w ka jwenn misye? N ap jwenn misye anlè a la patnè. Enben tèt frèt ann ale. Men fò tou ann fè sa wi. Je pye nou non. Oh Ashley kòman w ye? M anfòm wi ou menm? Oh Ashley m mande w kòman w ye pou twazyèm sa m ka avè w? Serye ou mande m poukisa m twazo? Mwen m te panse ou te zanmi m wi. M malad menm wè w pa pase wè m. E ou konn wout kay mwen m te ka di donk kòm nou gen abitid kwaze nan lari donk ou pa konn wout kay mwen, ou konn wout kay mwen. Bon m te panse m te gen zanmi epoutan e kontrè. Antouka. Oh ou serye? Bon e lakay ou m ta prale, sa w ap di konsa? Kounye a kou m fin geri a w ap di m ou ta pral lakay mwen? Mèsi, m pa bezwen al lakay mwen ankò. M gentan fin bon donk m pa bezwen vizit ankò. E pa m tande tonton w lan di konsa, e ki te mete w nan eta sa? Chonje m te pale w pou tifi sa? Ou pa t janm vle tande. E kounye a w al antre anba kòlèt nou fè l manke touye w. Wi e li k te fè l. Men yon kou lach li te bay, men ou pa bezwen enkyete w, m ap jere sa. De tout fason, m ap jere sa, donk ou pa bezwen pè pou sa. Apre sa, kisa w regle menm? Ah, ou konnen m poze. Apre sa, m gen kèk ti pwoblèm ak frè m nan wi. Ba antre fanmi k ap jere. Ebyen ok, donk m ta swete w jere pwoblèm nan. M p ap ka rete twòp non, donk demen si Dye ve, pou vin tann mwen la a, m ap vini pou n ka pale. Donk m bezwen di w yon bagay, se yon bagay trè enpòtan. Donk fòk ou vini. Ou tande? Fòk ou vini, m ap tann ou la. M prale wi. An ou di m vin tann ou la demen si Dye ve. Piga m vini m pa jwenn ou non achte. Pa vin fè m kanpe la pou granmesi non. Kounya ou pran m pou pa seryez. Antouka, w ap jwenn mwen. Men fòk ou vin tann mwen paske lè m vini fòk m vin jwenn ou. M tou ale, babay. Sa vle di l vin di m tann li la demen si Dye ve. M ap vin tann li la. Woy! Apa l ale m bliye mande l pou Mimi. Kyèt! M ap vin tann li demen pou m ka mande l pou Mimi. Men chèf la, ou kwè e misye, man? Yo, sa pa ka pa misye, monchè. Bon, nèg ap vini bay djòd nan tèt li, bay sa w ap di pa misye, man. Sa w ap di konsa, man? E misye papa, man. Go. Go. Go, go.